E bonswa, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? E Kado Bonjan nan sal la, nou konnen l deja. Li vin swete nou tout an jeneral nèt kit ou te Ayisyen k ap viv Ayiti, lòt peyi an jeneral, m vin swete nou tout nèt bòn ane 2021. Malgre 2020 an te maltrete nou menm Ayisyen an jeneral, toupatou nan mond lan, sitou pou Ayiti, nou te maltrete anpil kote 2020 an pa t bon pou nou menm Ayisyen ditou ditou, men nou te oblije paske nou vin jwenn sa la deja. Men kote nou vin fè fas avèk yon epidemi ankò ki vin maltrete nou, ki mete nou tout nèt alanvè, sa grav. E sa k fè jounen jodi a, m vin di nou tout nèt netwaye kè nou, kit ou te byen, ou te èdmi avèk Ti Jak, kit ou te èdmi avèk Ti Pyè. Ti Dalin vin di nou tout bòn ane kote li netwaye kè l. Menm jan pou mwen menm Kado Bonjan, kit ou menm ou te atis anvan Kado Bonjan, kit Kado Bonjan vin dèyè, gen yon lòt ki vin dèyè Kado Bonjan. Kado Bonjan swete w bòn ane 2021 k ap pote kè kontan pou nou, anpil mouvman kote nou pral mete nan men fanatik yo ki pral gen kè kontan antre nou menm, k ap pral mete animasyon. Nou konnen l deja depi yon moun ou se yon atis, fò w ka fè kè popilasyon an kontan detanzantan pou l ap souri, pou l ap di waw Kado Bonjan pote vrèman fwi vre, chanèl li a gen bagay, fòk nou ta toujou kontinye, fòk nou ka pataje l pou li tou, paske l travay. Mwen menm Kado Bonjan k ap pale a la, wi m apral travay pou nou paske m gen yon nouvo epizòd, tit feyton an se Lanmou Diferan. Ke m vin di nou tout nèt al swiv li sou chanèl Kado Bonjan. Paske ap gen bagay. Dimanch si Dye vle n ap jwenn epizòd nimewo 2 a kote k ap gen anpil lòt atis. Ap gen bèl pawòl tou k ap tonbe. Nou menm nou konnen sitou pou ti jèn yo, ti bredjenn Ayiti yo, lòt peyi tou. Nèg k ap mete may. Ap gen bagay sou chanèl sa. M swete kit se pase w t ap pase, fè w kanpe gade chanèl Kado Bonjan, w ap jwenn bagay. E m swete ou menm tou abòne e pataje l pou nou tou silteplè, l ap fè nou di byen. Se sa ke m te vin di nou. E anvan m ale ankò, m ap di nou tout nèt an bòn ane, kit ou te atis anvan Kado Bonjan, bòn ane cheri. Bòn ane patnè m. Kit ou vin dèyè Kado Bonjan tou, menm love la. Paske se ayisyen m ye, m pa nan ipokrizi. Bòn ane 2021. Wi aktyèlman la menm si m pa gen fyè, men m konte sou nou nou menm fanatik yo ak chanèl la. Bòn ane a la pwochèn ok.